Radio Caraïbes maten an. Bon, antanke sitwayen Basen Ble, pitit Basen Ble, donk maten mwen fè m le devwa pou m remèsye Bondye dabò, pou m remèsye Bondye pou lavi de 3 moun sa yo ki soti sibi, ki soti fè eksperyans difisil sa, eksperyans malonèt sa, moun ki te wè lanmò avèk je yo, ki sot manyen lanmò avèk men yo, fanmi yo tou, ki anpil nan yo gentan fè atak tansyon, sik, tout vye maladi, donk gentan rantre sou yo paske yo pa abitye fè eksperyans sa a. E fòk mwen rele maten an la pou m remèsye tou dabò kolaborasyon popilasyon nan zòn pandi, men mwen vle remèsye komisè Belame, e m ap ensiste sou sa maten an, m ap remèsye komisè di gouvènman Belame Jean Volney, m ap remèsye komisè Gonayiv la, mwen bliye non l. Bon, mwen remèsye egalman direktè depatmantal polis la, Daniel Compère. Fòk mwen di w ke mesye yo pa dòmi. Depi jou kidnape moun sa yo, mesye yo sou de pye yo, nou toujou ap fè kontak e avèk popilasyon an tou pou nou rive konnen ki kote ebyen moun sa yo te sekestre. Donk maten an li te anviwon ebyen 2 zè 45 lè ke mesye yo e lapolis nasyonal rive sou mòn Salin. M ap raple w ke mòn Salin sa a se yon baz ki solid e se menm nèg sa yo tou, mwen te di sa dènyèman, ki te tire Johnny, ki te tire polisye Johnny nan komisarya, li rele Jean Renald Dorcin. Se menm ki te tire Johnny nan komisarya a e pou koulye a misye nan prizon Pòdepè. Li genyen yon lòt frè l ankò ki rele Egens Etienne. Egens Etienne sa se li menm ki chèf baz la. Chèf baz la aktyèlman la k ap opere sou mòn Salin nan. E mesye ki pran bal la, misye rele Wildan Vertus. Monchè, maten an, lè lapolis rive nan 3 ti kay kote ebyen yo te sekestre moun yo, monchè, nèg yo vole, nèg yo ale, lapolis tire, nèg yo pran bal nan raje a, gen nèg ki kouri, eksetera. Monchè, se pa ti travay lapolis fè. Men pou moun k ap mande konbyen arestasyon ki fèt maten an, m ap di moun yo se yon egzèsis ki trè difisil. E se maten an pou m te konnen sa. Mwen pa gen ekspètiz nan matyè a. Men lè w al libere otaj, li pa fasil pou arete kidnapè yo. Lè w al libere otaj, li pa fasil pou rive sezi zam paske nèg yo depi yo wè w yo p ap kanpe, se kouri y ap kouri. E ou menm lapolis ou bezwen libere otaj yo. Bon, men tanke yon moun pral mande m ki arestasyon ki fèt, pa ka gen arestasyon ki fèt. Men sepandan, Guerrier, tankou ou sot di a la, libere otaj yo, ebyen, se pa sifi, se pa tèmine, se pa fini. Sa vle di ke fòk ke otorite lajistis yo, otorite lapolis yo, yo retounen ankò. Paske se sa m te di mesye yo. Mwen menm, mwen kwè ke fòk mesye yo konprann sa, n ap viv nan sosyete. Nou fèt pou nou de moun sivilize. Jan de pratik sa yo pa kapab nan sosyete a, mesye. Nou denonse yo. Se moun nou ye, m pale avèk nou deja. Pratik sa yo pa bon nan sosyete a. Nou di ke nou p ap tolere kidnaping nan depatman an. Alò, fòk mwen di w ke, mwen sot tande Majistra a pale de enkoni, y ap mete brigad pou siveye. Donk, se pa enkoni ki vin fè bagay la pandi Mòn Salin. Se moun ki abite nan zòn nan menm ki vin fè sa. Se pa moun ki soti lòt kote. Se vre genyen jisteman kèk bakòp e kèk ranfò. Pa egzanp, nèg ki soti Gonayiv, genyen nèg ki soti Senlwi di Nò, m te di w sa deja. Gen nèg tou jisteman ki libere nan evazyon prizon avanyè a, ki rive lòt bò a tou. Men nèg yo p ap kapab etabli gang sa lòt bò a. Mwen kwè ke, ebyen, komisè gouvènman Gonayiv la, la va eskize mwen si mwen bliye non li, donk se vre se yon neglijans, men avèk komisè Jean André Delamain, yo fèt pou yo pran dè desizyon, paske moun Nòdwès pa kapab ap, ebyen, moun Nòdwès pa kapab ap viktim konsa, moun Nòdwès pa kapab, kòman m ka di sa, ap pran presyon sa yo. Paske depi w sou wout la, ou kòmanse santi tèt ou chaje. Depi w sou wout la, ou santi ke ou pa alèz. ke lè w travèse fwaye gang sa yo, ke lè w travèse baz sa yo, ou santi w anfòm, ou santi w kòmanse anpè. E menm lè w travèse yo, si yo ka travèse, ebyen ale Laplat pou yo non sèlman kase kay e majistra, pou yo kidnape moun yo. E se nan 3 kay diferan, se pa nan menm kay yo kidnape yo. Sa di ke ou wè se pa yon bagay fasil li ye. Sa di ke ou wè nèg yo alèz pou yo fè bagay yo a. Donk, e sa yo fè ankò, yo vòlè Dèlko kay majistra Belluz ankò. E m ap tou di, m ap tou pwofite di nèg yo sa. M ap di nèg yo konsa ke bagay la p ap bon pou yo. Bon, menm Dèlko a m mande yo pou yo al lage yon kote pou mèt li pran l. Paske Dèlko sa pa fèt pou rete nan men nèg yo. Dèlko pa timoun mesye. Pote Dèlko a remèt. Paske fòk nou konnen mouvman sa nou p ap ka fè nan depatman. Antouka, Guerrier mwen te vle poze ti presizyon sa pou popilasyon an. Mwen te vle eksprime kontantman m tou a landwa de notre Dieu notre Seigneur ki sove lavi 3 otaj sa yo e ke maten an y ap gen pou yo al rejwi avèk fanmi yo ki dayè pa t gentan bay yon goud. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di otorite lapolis la avèk jistis yo mèsi. Donk mwen espere ke ebyen leta leta gen kapasite pou l pran pou l pran pou l pran pou l pran pou l alò pou li pran desizyon pou bay popilasyon an sekirite. Leta gen kapasite, se vre kapab gen ti feblès, men depi jisteman gen volonte reyèl, ebyen m kapab di w ke ebyen Leta li menm se li menm k ap ranpòte lamayòl. E mwen di bandi yo sa, keseswa nèg ki nan Pòtoprens, keseswa nèg ki nan vil pwovens yo, an nou eseye fè yon retou, an nou fè yon vòldefas. Mesye, wout n ap pran an p ap bon pou nou. Nou se jèn gason nou ye. Wout n ap pran p ap bon pou nou. Nou gen fanmi, nou gen pitit, nou gen moun k ap gade nou. Sa di ke mwen vle kwè ke aktivite sa nou ladann nan la a, nou p ap janm envite timoun nou, nou p ap ankouraje timoun yo pou swiv nou ladann. Sa di ke jodi a, se nou menm ki pou kòmanse bay egzanp la, pou nou tire egzanp a timoun nou k ap vini yo pou nou kab bay. Mèsi anpil Radio Caraïbes, se enpòtan se pou pale avèk nou. Dakò. Pierre Géry, sibtiti komisè gouvènman Kwadèboukè, ki se moun Basen Ble ki t ap pataje ansanm enfòmasyon sa yo avèk nou. Lapolis ki fon kou, hein, lapolis ki fon kou, paske sa fè lontan n pa tande lapolis ap libere otaj, hein. Bon, nan Pòtoprens, nan Lwès lan, se la bagay la plis gaye an, plis gate, men se la tou pa vrèman gen operasyon lapolis mennen pou libere otaj yo. Men nan komin Wozo, hein, Pierre Renel, popilasyon an li menm li pa jwe. Donk genyen 5 prezime bandi ki mouri rache nan lokalite Fon Kochon, komin Wozo, depatman Grandans peyi an. Genyen 6 kay ki boule, genyen plizyè bandi ki rantre nan mawon, anpil bèf peyizan yo ki te vòlè, donk yo rekipere yo. Ensidan sa a pase sòti lendi rive jiska samdi pase an. E popilasyon an li sezi 2 zam bandi yo te gen an posesyon yo nan kad operasyon sa a e genyen dezyèm chèf bandi an Jean Renel Guerrier ki li menm mouri alòske genyen yon sèten Faby Belfort ki se premye chèf gang lan daprè sa nou aprann ki nan mawon. Lòt rejyon, lòt reyalite, moun Wozo ki pa moun Latibonit yo di yo pap danse kole ak bandi ki ap vin kreye laterè nan zòn lakay yo. Men lapolis ak lajistis, n ap retounen sou sa k rive nan Pòdepè a nan nòdwès peyi an pou n di ke otorite yo nan zòn sa yo pap dòmi. Donk se yon trè bèl kou pou yo lè yo echwe yon kou konsa, yon zak kidnapin nan zòn nan. Otorite yo bay bandi yo kwa manman yo, kwa papa yo pou pa vin fè kidnapin nan zòn sa. Men nou, jan Mackenson te di toutalè a, 400 Mawozo li menm li kontinye ap frape nan komin Kwadèboukè. Donk yè mesye yo fè anviwon 40 minit daprè sa nou aprann ap tire avèk lapolis. Yo pran anpil machin. Sa pase nan zòn Boje kote mesye yo yo wi yo pat ka rive sou yo donk epi y ap pran machin donk anpil machin ke yo pran daprè sa nou aprann. Donk se nèg sa yo 400 mawozo ki kontinye ap frape. E non komisè gouvènman an mèt la pa te bliye a se Sérard Gazius se komisè gouvènman Kwadèboukè. Mèsi anpil Mackenson Altidor yon konfrè ki raple nou non komisè gouvènman Latibonit la anfèt Gonayiv lan ki de konsè avèk Pòdepè mennen operasyon sa pou libere otaj yo byen bonè maten an nan kad yon operasyon. Anel, bonjou, korespondan nou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, nou salye Preferans FM, li menm ki toujou releye jounal sa nan rejyon an. N ap fè w konnen moun nan lokalite Vyalè, yo menm yo pa sispann manifeste e bloke wout nasyonal nimewo 2 a, nan lide pou mande liberasyon, eskize, mande liberasyon Nolan Charles, donk pitit Tigwav, nan zòn Kavanak, donk yo kidnape nan Pòtoprens. Fwa sa se nan lokalite Vyalè, popilasyon an sou 2 pye militè yo, Donk, yo kidnape Nerlande Charles, 46 lane, manman 4 pitit ki se machann pwodui kosmetik nan mache an fè. Bandi yo egzije 150 mil dola ameriken e fanmi an pa ka jwenn li. E fwa sa a, yo mande 300 mil dola ayisyen. Anlèvman sa a fèt sou Nerlande Charles depi lendi 15 mas e jis kounye la a, daprè enfòmasyon toujou nan men ravisè yo. Fanmi viktim nan ki twouve yo nan sitiyasyon difisil nan Kavanak, donk yo pa wè kote yo pral jwenn lajan e se nan sans sa a popilasyon an te akonpanye yo desann nan lari plizyè fwa yon fason pou egzije liberasyon madam Nerlande Charles san kondisyon e paske donk se yon moun malad yo di epi yo pap kapab jwenn lajan sa a anplis moun Kavanak rele aba kidnapin sou tout fòm e yo kwè fòk donk madam nan jwenn liberasyon l sinon donk y ap toujou bloke moun ki pral nan gran sid peyi an e ki deja ap pase move moman nan Tigwav. Lòt enfòmasyon genyen fanmi Caleb. Wi, Anel. Avan ou pran lòt nouvèl la, èske mouvman pou bloke wout lan ki kontinye la, jan ou prezante yn sitiyasyon, se pou menm rezon an, mouvman sa t ap fèt depi semèn pase yo, paske moun ki te fè wout lan semèn pase yo di yo bloke yo o nivo de Tigwav akoz de yon mouvman de pwotestasyon. Se pou menm rezon an, mouvman ki kontinye a, kontinye la a, e pou menm rezon an l ap fèt? Bon, nan zòn Vyalè, moun yo ap revandike, donk, liberasyon madam Nerlande Charles. Men nan vil Tigwav, se yon mouvman ki fèt pa entèmitant, jisteman pou kapab rele aba kidnapin. Bon, se yon mouvman politik, sa Tigwav la ye, men sa Vyalè a, yo menm yo gen yon revandikasyon ki trè jis, se madam Nerlande Charles. Ok, lòt enfòmasyon, gen fanmi Caleb Saint-Hilaire ki egzije jistis avèk reparasyon jèn gason sa a, li menm ki gen 17 lane te mouri aprè l te fin resevwa yon kou nan tèt pandan fèt lise Faustin Soulouque premye mas pase a. Caleb Saint-Hilaire ki te nan klas NS 3 t al mouri e donk sou kabann lopital Bernard Meuze nan Pòtoprens e jis kounya l ap glase nan mòg akòz fanmi an pa gen mwayen. Junette Théodore ki se manman viktim nan e Gilbert Saint-Hilaire ki se papa a deplore lefètke pitit gason yo mouri nan move kondisyon. Fanmi an enkonsolab paske yo poko janm gen bon jan esplikasyon sou fason Caleb mouri. Pandan yo pwofite mande sipò otorite yo paske moun sa yo gen 6 pitit ki fini etid yo, donk yo chita, alòske Caleb ki se dènye an, se moman l t al patisipe nan fèt lise Faustin Soulouque e l te fè pati komite a, e yo te jwenn li, enfòmasyon fè konnen l resevwa yon kout wòch, e skanè revele se yon kout baton pito, e yo di se elèv lise daprè enfòmasyon ki ta bat li, men moman n ap pale la, lise a sanse bloke. E donk paske yo te arete, yo arete yon sèten Glouton ki ta akize nan dosye sa a, e se DCPI ki ta arete l paske l deja al kache Santo 26 daprè enfòmasyon, e elèv lise Faustin Soulouque yo menm yo pran lari ap manifeste. Antretan, gen sè viktim nan ki se Saint-Hilaire Betty, li eksprime dout li genyen nan lajistis jiridiksyon an e ki deja arete yon elèv lise ki se Oglouton, e li di donk DCPJ te arete l 126, men Saint-Hilaire Betty deplore fason kòripsyon bouche je otorite yo, yo krent pou yo pa libere Oglouton ki deja fèmen dèyè bawo. Men Dominique Denis ki se youn nan fanmi an denonse menas y ap sibi anba moun ki arete deja avèk kèk manm nan direksyon an, yo estime ki deja panse avèk donk pouse kèk elèv pran lari manifeste pou egzije liberasyon Oglouton nan prizon an. Donk yo di Caleb Saint-Hilaire ap glase nan mòg alòske Oglouton ki ta akize yo arete l e elèv yo pa t janm manifeste pou Caleb ki mouri avèk kout baton nan tèt e yo gade yo wè se pou Oglouton elèv yo yo menm yo pran lari alòske Oglouton se yon elèv nan klas filo. Gen moun nan awondisman Bèlans ki mande Premye Minis Jouthe ak DG PNH lan pou pèmèt genyen plis polisye ki disponib pou sitwayen yo nan awondisman an. Yo poze kesyon èske yo pa merite sekirite tou? Fè yo pa bay lapolis mwayen nan 4 komin yo, piske koulye a genyen bandi ki ap mache kounye a, k ap gaye nan vil pwovens yo. Donk, yo mande pou yo ranfòse lapolis la atravè peyi an, atravè depatman yo, pou ke yo kapab mete lòd ak sekirite. Donk, sa se yon mesaj awondisman Bèlans ki mande.